fanm pou ba l lanmou. M tankou yon moun yo zonbifye. M ap chache lanmou nan tout kafou. Olye de souri strès m ap andire. Bezwen yon moun pou chanje vi m, pou l fè m santi se pou li menm m ap viv. M ta malere tankou yon zanj. E midi e swa m pa ba l lwanj. Bon bagay, bon bagay. Mesye, m rive nan yon moman ke mwen menm m pa konn kisa pou m fè ankò menm, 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 menm. Kote m pa konn kisa pou m fè la, m pa wè sa pou m fè nan moman. Mesye, pou mwen menm ansanm avèk yon fi men, gade kisa k rive m. Bagay la vrèman rive m e l vrèman terib pou mwen menm nan moman ke mwen menm m ap pale ansanm avè w la. Paske, e vin jwenn sa vrèman mete m, m pa gen anyen k bon nan bouch mwen menm, m pa gen anyen k bon nan bouch mwen. Epi, vin jwenn lòt demwazèl la ke mwen menm mwen tèlman, tèlman, tèlman damou pou fi sa men. Pa kisa m ta fè menm mesye mwen menm pou m kapab arive bon sou fi a. M bay tout sa ke mwen menm mwen m ka fè, m esplike fi a tout sa ke mwen menm mwen ka fè, men malerezman se pa sa fi a li menm li te konprann mwen. Ok, se pa sa li menm li te konprann. Imajine w, pandan ke mwen menm m vin arive la, e ke m vrèman damou pou fi a men, m pa wè kisa m ka fè, menm manje m pa ka manje, m pa gen anyen k bon nan bouch mwen menm ditou. Ebyen kisa mwen menm m ap fè nan moman la menm, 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 menm? Humm. Kèt m rive nan yon moman la menn genlè m pa konn kisa map fè menm ankò non menn. Bezwen yon moun pou chanje vi m, pou l fè m santi se pou li menm m ap viv. M ta malere tankou yon zanj, e midi e swa m pa ba l lwanj. M pa yon nèg ki konplekse. Bad, ak gen la men. Bon Dieu, baz la. Monchè nèg, nèg nan, nèg ou, nèg ou nan move, move, move bagay k ap pase la men. Aletranje yo la papa, ou pa ka gen pwoblèm men. Ki pwoblèm, sa k pase w di m non, esplike m non papa. Monchè, Bad, chita la men, chita la. Chita la, chita la. Kòm ou di m chita men. Chita la, chita la, Bad, chita la. Sa k pase men, esplike m sa w gen. Èske w zanmi m? Monchè, si m pa t zanmi w, pandan m wè w la, m pa t ap salye w menm. M pa t ap salye w papa. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. E, Bad, men sa k ap pase m la men. Ya, esplike m. Si w pa di m, m p ap konn non men. M gon ti fanm ke mwen menm m renmen ansanm avèk li. Ou konn sa m ap di w la? Pandan m renmen ansanm avèk ti fanm nan kounya la, men vin gon bagay ki pa mache, mwen menm avè l nou pa ka kontinye. Ok? Men pandan m vin fè rankont ansanm avèk yon lòt demwazèl, woy! Demwazèl la vrèman rete sou kè m menn, li vrèman rete sou kè m, m pa konn kisa pou m fè menm ankò, ok? Sa vle di ou damou? M damou fi a menn, m esplike l tout sa ke mwen menm mwen gen pou m esplike l. M di l tout sa ke m ta dwe di. Ou pa konprann sa m ap di w la? Pou l eseye konprann mwen. Waw, fi a pa ka konprann mwen. Manje pa bon nan bouch mwen. M pa ka, m pa gen anyen m fè k bon menm ditou non menn. Ok. Monchè, konsèy m ka ba ou, gade mwen menm. M gen madanm mwen lakay la. E m gen yon patnè pa m ki rele PJ. Sa e grenn boulèt dwat mwen baz. Ou konn sa m vle di w la? Ok. Sa vle di misye gen yon fanm la tou lakay li. Fè menm jan avè nou baz la. Kisa pou m fè la? Paske ou pa ka damou fanm ke ou pa gen lakay menn. Oh! Ou konn sa m vle di w la? Bad, mwen menm Roro di bagay sa menn. Ah monchè, si m panse se pou bagay sa w ap fè m w ap voye m nan la baz. Bad, ban m di w, kòman nou menm zanmi ayisyen nou menm nou ye konsa? Kòman nou menm zanmi ayisyen nou ye konsa? Ban m di w konsa. Se konsèy sa m ka ba w. Wè, ban m di w yon bagay. M tèlman renmen fanm nan menn. A vle di ou menm, ou konn sa k fè ou menm w ap di sa? Se paske ou menm ou kite madanm ou lakay. Sa k fè w pa di konsa ke ou menm, ok, antanke zanmi pa m, w ap fè m renmen avèk madanm ou tou? Non, non, baz. Ou pa gen dwa janm damou fanm deyò, w ap damou madanm lakay ou. Monchè, ou konn sa k pase? E paske si w wè, si w pa vle bwè, ban m kite w la. Se paske mwen menm. Non, nou pa, non, nou menm, ey gade, sa k pase nou menm ayisyen nou pa renmen lè y ap ban nou bon konsèy. Nou pa renmen lè y ap ban nou bon konsèy. Menm si ou wè m souri, nan kè m gon sikatris. Dlo nan je m yo pa janm seche, nan dlo nan m yo pa p koule. Kisa m fè m ap peye? Èske se paske m konn fè fanm kriye? Mwen vle mande padon a tout èks mwen fè dlo je yo koule. M ap kite vagabon, nan vi m p ap gen plizyè fi ankò non. Ou menm sa k ap koute. Oh, oh, PJ man. Kòman nèg ye la zanmi m nan? Sa va nou menm. Ah. Sa k ap fèt menm la, wap poze w sou plas la la menm. Monchè, bagay yo vrèman terib nan menm la wi men. Sa k te konsa menm? Yo m gen doub pwoblèm. E pa doub pwoblèm non, ou konn tande yo di w trip pwoblèm. Ou konn sa k vle di trip pwoblèm? Sa vle di pwoblèm yo miltipliye pa 3. Miltipliye pa 3. Premyèman, m gon ti dam ke mwen menm m renmen avè l. Kounye a la bagay la vin, gon bagay ensidan vin pase, sa vin arive nou, sa pa ka mache. Ok, bon, ok, m pa konprann, sa pa ka mache. Men m vin fè rankont avèk yon demwazèl men, m tèlman renmen fi a, m tèlman damou pou fi a men, pa gen anyen m fè menm pou fi a kapab eseye konprann mwen. Li pale avè m ase byen, men jisteman, pawòl ke m vle tande yo, se pa li menm li di m. Ou konprann sa m ap di w la? Kounye a, pandan m chita la, m ap esplike, men m vin chita la, kounye a, gon sitwayen vin parèt, e ou konn Bad? Bad. Ah, ok. Wi, ti vakabon lòt bò a, men. Kounye a la, li mande m sa k genyen, m ap esplike l, men kounye a, pandan m ap esplike misye, men misye di m konsa, oh non, bagay, e, mwen pa kab damou pou fanm, ak w pa fè tankou mwen menm, ansanm avèk PJ, pase nou gen madanm nou lakay nou. Yo, misye, se kòmsi se yon kout kouto misye ban mwen menm. Wè, m pa kache di w sa, wè m di misye sa k fè konsa li kenbe madanm li lakay li pa fè m renmen avèk pa l la pito. Bon, konnen mwen menm, Roro p ap kache men voye wòch menm. Bagay yo, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm pou fanm vrèman vre. Men m renmen l. La, tande, e gon mizik, gon patnè k chante mizik sa, li di, ès, kisa l fè pou lanmou ap ba l do konsa? Men mete w nan plas mwen menm avèk Bad vrèman vre, nou gen fwaye nou vrèman. Men, sa m te ka di w, e, alò Bad li menm si, m raple m avan misye te stap avèk madanm li, misye te nan banbòch menm jan avè w m te ka di w. Men si Bondye fè pou li, misye jwenn yon kote l stap. Bondye ka ede w tou men. Men sa m ap fè menm. E fanm w ap mouri pou li a, èske l renmen l pa renmen w oubyen li pa jwenn dyalòg? Paske mwen m prè pou m ede w. Monchè, ban m di w, fanm nan renmen m. Li renmen m. Men l pa jwenn dyalòg. E sa pral depan de sa k vin tonbe a, vle di jan bagay yo vin tonbe a, ki vin fè l pa, li yon jan pè, ou konprann sa m ap di w la? Li yon jan pè. Sa vle di sa vin rann ke mwen menm, m vle fanm, m vle l anpil. E sa fè m ap poze tèt mwen kesyon. Kisa m fè? M fè tout sa ke mwen menm m ta dwe fè. E m di tout sa m ta dwe di. Epi mwen menm pou m pa ka posede yon fanm. Èske se mwen menm ki pi devèn pase tout moun menm? Monchè ou pa devèn. Lanmou se konsa menm. Petèt moun ou konprann nan li pa konprann ou. Zanmi m nan kite sa. Jis di m kisa w, kòman w ka ede nèg ou. Se sa m bezwen, m bezwen w di m sèlman. Kisa m ka fè? M bezwen konnen èske m ka ede w bay fanm sa bakòp oubyen ede w jwenn yon lòt. Woy! M pa bezwen okenn lòt fanm ankò. Se fanm sa m vle. Se l ou vle. Li menm mwen vle. Wè tanke m pa ta ka gen fanm sa m pito rete san fanm. Men sa n ap fè. Ou konnen m sot travay. Yeah. E n ap ret an kontak. Ok. W ap jis voye done a ban mwen, adrès manzè epi bagay sa yo. M pral met may. E men may m pral mete a, kote m pral sou li egzakteman pou m di l, ou ka ede m, m ap chèche yon sèten de bòs Roro. Medam yo depi yo konnen se bòs ou ye, ou gen yon bay, ou konprann, m ap met may epi lè sa l pral vin kot plis enfòmasyon de ou. Ou sou men w. Pa gen pwoblèm. M ap ede w, e jan m sou la. Men nèg k ap ba moun konsèy. Pa gen pwoblèm zanmi m. Ok zanmi m nan. Sot travay, m ap pale. Pa gen pwoblèm zanmi m nan, ale non. Yep, yep. Ok zanmi m nan. Kèt mesye. Men nèg k ap bay konsèy, hein. Wè men nèg k ap bay konsèy, gade tanke lòt vakabon an li menm li parèt li di m konsa ok poukisa m gen foli damou, poukisa m ay damou fanm bagay bagay se. Men lòt la li menm li di m konsa vrèman li pa gen pwoblèm l ap ede m. Oh Bondye, jounen w ta fè m gen fanm sa Seyè, m ap vrèman kontan. Santi m strese lè m ede moun renmen. Se kòmsi m pa egziste. M pa janm fè yon moun renmen. Pouki se mwen lanmou chwazi bay tò? M ka konn sa m bon, de je m toujou fè dlo. Menm jan pyebwa yo bezwen lapli pou l fleri, se konsa m ye, yon moun avè l pou m fè ri. M pa pè afiche m, m fè prizonye li. Anndan fon kè m, m pa ka touye m. Yo, m bezwen fanm k ap konn valè mwen, nan vye moman k ap la pou mwen, ki p ap pouse m aleksè, k ap renmen m ak sa m gen, k ap ban m love san mezi, ti afè m pou m pa janm manke. Bezwen fanm lè l ap karese m, k ap fè m pèdi lòlòj chak maten, se yon mesaj li ki pouse.